Ou vin jwe mizik kounye a? Well, Siko, kòm ou konnen, mizik avèk spò, they have something in common. Se swa w foutbolè oubyen w mizisyen, se swa w mizisyen oubyen w foutbolè, but se nan tout kontèks sa a ki fè ke mwen ta toujou kapab vle fè la de, paske mwen menm, kòm m t ap di Richard sa lè w te jwe, epi Richard konnen sa tou, gon pakèt moun ki toujou panse ke mwen menm avèk Richard nou selfish, ke nou fè la de. Men n pa fè la de sèlman, nou fè la tout moun. Ou konprann? Paske nou fè la tout moun, paske nou fè la de. Ou konprann? You just part of it. Epi m vle fè tout moun yo konnen tou ke Tapaj is the next thing that's happening in konpa. You know, Richard is what's up, is the next generation, as a big time drummer, the best, the best in the Haitian business. He's the best. You know, no, he's talking about himself. Bon, Tapaj, mesye, mesye, m ap di yon dènye mo pou m pral kite nou. Fò n konnen ke tout moun ap siveye zye sou nou la. Paske se tout moun, tout kote k ap gade Tapaj k ap jwe. Bon, mesye, men konpliman. Kòm Richard di w, se sou mango m ye vre, wòch. Yeah, paske tout moun bezwen bon konpetisyon. Thank you. Wi, wi, se sou Frosty pou mwen. So, ou konprann sa m vle di?